Wè lè w ap viv nan gwo peyi, mesye, se yon lòt bagay. Pou moun yo enstale sa la, pa gen pèsòn ki ka pran priz. Non, yon peyi serye, monchè. Tout moun gen kontè yo ki tou kontwole. Moun sa yo konn sa y ap fè tande. Moun sa yo konn sa. E, men, moun sa, oh! E, Tati, ban m di w, e, bagay vwayaj la, li ka mache, paske Pèp ayisyen, nou pral e moun m ap chèche la, e moun m ap chèche la, depi m jwenn bon ajans, se kòmsi tout bagay te fèt. Tande, ou wè byen. Brother, brother, tande m. Se yè maten ou ban m paspò a. Nan aprèmidi, nan aprèmidi m rele w m fè m di w moun yo pral pran viza. Yo tou ba yo l. Maten an la, moun yo antre la. Yo! Non frè, m pa nenpòt ajans brother m. M se moun k ap fè yon bagay ki trè se. Sali. Talè frè m, talè. E ou konnen ke m se yon nèg ki kòmsi ap ede anpil, anpil moun. M panse ke mwen ap call ou back. Egzakteman brother. Ou mèt te gen 10 moun. Jodi, demen. Eben ok. Wi patizan, kòman m ka, kòman m ka ede w? E bon, alò, mwen se yon just come. Kòman? Just come? E, kidonk, mwen fenk vin isi a. Men ou itilize yon mo. Just come. Just come, m pa konn pa. Yo konn di just come lè w fenk. Yo pa di bagay sa isi a la. Ou just nouvo la. Ah, m nouvo? Egzakteman. Ok, eben m tou nèf la. Ou tou nèf. Kounye a, kòman m ka Pandan m ap pale la, pandan m kanpe, m tande w ap pale de bagay vwayaj, ou bay. Oh, wi. Kounye a la. Se sa n fè isi an la depi. Mwen gen moun mwen m ta renmen antre. Oh, eben, brother, se kòmsi moun nan la. Se kòmsi l la. Miguel, wi, gad yon frap, mesye. Oh. Eben, se yon matant mwen, se yon matant mwen m bezwen antre. Matant ou? Ok, m pa gen pwoblèm a sa, paske jan w wè a la, mwen m se yon nèg ki trè respektye, ki gen yon ajans la ki ap travay, se paspò jodi, viza demen, antre nan lòt demen. Ok, e kilè w konte antre moun sa? Monchè, si m te ka antre l jodi a menm li t ap bon. Tèlman m anvi matant mwen vin. Ah, ok. Men kounye a la, ou gon bagay ou ta sipoze fè. Poze m kesyon pou konnen kòman m ka ede w. Non, men se pou kesyon la, se pou yon kesyon. Dayè, m wè nou nan lari, bon, ou konn kote biwo, bagay sa yo, m poko konnen. Kounye a, yo pou di m kisa pou m di w. Talè. Ki stati w isi an la? Kòmsi m pa yon stati non, bon moun nòmal mwen ye. Non, non, kòmsi se pa sa m vle di w. Kòmsi m vle di w, kòm ou fèk vini, kisa w gentan genyen, kòman w kanpe, kòmsi èske w gentan gen rezidans ou, CPF ou. Ou pa gen anyen? Anyen. Sèl souf mwen m genyen. Ah, m panse ke ou menm tou la, m pral trè enpòtan pou ou, monchè. Pou mwen menm wi. Li bon. M pral trè enpòtan. Ebyen, kòman n ka fè sa la? Bon, ou konn sa m pral fè pou ou la, bon. Mwen menm se yon nèg, m pa konn asiste moun nan lari. Fòk w al nan biwo m egzakteman. Se sa m sot di w la. Ou konprann? Pou m pale avè w. Men la, m ka fè yon esepsyon. Paske m wè w saj. Ou kwè m fèk vini tou. Egzakteman, m ka fè yon esepsyon la. So, men dabitid se nan biwo m bagay. Non, pa bezwen fè eksepsyon. Ou mèt ale avè m nan biwo. Ou mèt ale avè m nan biwo. Ou vle m tou ale avè w? Bon. Non, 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 ok, ok. Ou pa bezwen, ou mèt pale avè m. Ann jere sa. Pase ou wè mwen menm, m se yon nèg ki saj, m respekte moun, m gen bon kè tou. So, konbyen kòb ou panse ke ou dispoze la? Kòman? Pèp ayisyen nou pral kriye. Non, men se ou k pral di m konbyen kòb w ap fè vwayaj la pou mwen. Monchè, jan w wè m di an, m wè w saj, m wè w saj anpil. E sajès ou ye. Sa w panse, e bon, m desann li pou ou la, m ap fè l pou ou a 6000 dola. Sa vle di etwal. A di, lè w ap gade fanm nan, l ap briye. Non, m pa ka ba w nimewo konsa, monchè. Kòman sa? Ah, bon, bagay la pa fèt konsa, monchè. Non, non, nan 2025, monchè. Pa konsa. Ou konn sa pou fè, monchè. Kòman n ap jere sa? Kòman n ap jere sa? Ah, wè, gason, monchè, reflechi, monchè. M pa ka di m gen fanm nan lakay mwen. Si m di m se pa bouzen, omwen, gon jan pou rive sou mwen, monchè. Wè, si toutfwa ke ou pa ka ban m fi sa, piske se lakay ou li ye, fè yon fason pou w ta gon fanm blanch nan menm baz. Non, monchè, m ap ba ou, ou gentan gen fanm nan, monchè, m ap ba ou, m pa gen lanmou. M pa gen lanmou. Paske se pou dat, wè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. M ap gentan ba w plis kòb, wi. Eh, pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm. Eh, men jan m di la, m ap pale avèk manzè pou ou, m ap fè w konnen. Eben, kòman w vire la? Bon, nou pa menm chanje kontak menm. Oh, m konnen, tèt bagay sa pa nan tèt mwen, menn. Ban m. Ou ka rele m, pa ban m kòl apèl videyo. Eben, pa gen danje, non. Ou konnen, gen fanm lakay mwen, entimite, pa ban m kòl videyo. Mèsi anpil, frè m. Pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. Oh. Gade kòman Bondye ap jere m la mesye. Hein, m manke kite zòn nan, pi gwo erè m t ap fè nan vi m wi. Hein, depi m rive m pa janm tonbe sou fanm blanch, men misye di m e sa sèlman l jere. Wè, depi misye ta kite m kraze fi sa, on jou baz m ap pran l nan men l. M pa konnen si isi an gen sòs pwa, m pa konn sa m pral fè, ki zonbi m pral met sou mwen. Depi l kite m kraze l, on jou m pran l nan men l. M p ap kite l pou li menm ankò. M ap manje l nèt! 6000 dola. 6000 dola desann bòs la non. Ki dola? Konbyen dola ou konnen? Gen dola ayisyen, gen dola. Non, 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 non. US money. Wi. Poko gen tout kò, poko gen lajan sa. Zanmi. Ou di, ou poko, sa vle di ke ou gon ti bagay. Konbyen ou gen? E pa, m gen 800 dola lakay la la. 800 dola? Wi, 800 dola. Kèt 800 dola ba. Bon, de tout fason, ban m ba w adrès mwen epi wa pase kote m. E, ya. Adrès biwo, w t ap ban m adrès biwo? Ya, egzakteman. Men, talè. Men 800 dola, ou t ap. M anvi ede w wi, men. M anvi ede w wi. Enben, konbyen w ap fè l pou mwen menm, bon vwayaj la pou. M anvi ede w wi. Ou mèt fè l rive 4000 dola, m jere w. W ap fè l mwen 4000 dola? Ou mèt fè l rive 4000 dola. Pase, mwen, m di w sa, m anvi sipòte w. M jèn, ou jèn tou, ou konprann? Se Ayisyen w ye, se Ayisyen m ye. Se Ayisyen ansanm avèk Ayisyen. Ou konprann mwen? Ayisyen w ye? M ap pale kreyòl la, zanmitay. Ah, pale kreyòl pa vle di Ayisyen. Ou gen dwa, ou te gen dwa. Wè, m wè w ban m yon aksan jamayiken. Non, monchè. Mwen sa k fè m di w m anvi ede w. Men sèlman Ayisyen w ye, ou pa potoriken. M anvi ede w. Non, m sèlman Ayisyen. Ayisyen 100%. M gon ti san chinwa tou. A kisa w ka pwouve ou gen san chinwa? Oh! Pèp ayisyen nou pral kriye. Kòman w pral pwouve sa? Nou pral manje tè wi. Kisa m ka di pou ou la m konpè? Pase bagay la pral grav. Ah, ou manje chen, ou konn manje bèt, bagay? Monchè, se pa enpòtan. Men se ou k di w chinwa, m ka. E, bon, gèt. M anvi ede w vre, brother. M anvi, wè! E pa bagay m konn fè la non. Sa m ap fè la. Ebyen ok, kòm m gen 800 dola, e m poko Ou mèt ban m 800 dola a. E vre? M ap demare bagay yo pou ou. Wi, ebyen ann ale w al pran l.